Gon bagay k ap pase sou rezo a, e maten an mwen wè l tou menn. E Kodak Black di konsa, yo, e ou kite m, m t ap toujou marye w si w vle. Epi l ap kriye, ha, ha, ha. A fanm nan l ap pale, Mellow Racks. Mellow Racks. Yeah, paske maten an, Young Boy. Bon, yo moutre w ke Young Boy unfollow Mellow Racks. Yeah, yeah, yeah. Sa gen kèk jou la mwen ap pale. Sou Instagram, epi Kodak Black parèt, misye ap trip sou sa, di yo. M t ap toujou marye w. Nou konnen yo te fiyanse tou. Gen moun. Yeah, yeah. Apre Kodak Black te sot nan prizon, li te tou fiyanse, yeah. Kodak di konsa, yo. M t ap toujou marye w. Antouka, mizik ke l te fè a lòt patnè nan albòm li, You still get Chanel, you still get Chanel, menm si w kite w ap toujou get Chanel. E l te fè yon lòt mizik konsa. Ki mizik li te fè ankò? Li te di depi lè w ale, baby girl, m te fè reyaksyon sou li. Yeah, yeah. Sa Kodak e ranse l ap ranse. E ranse l ap ranse. E tou li te pibliye yon ti videyo tou kote blogè t ap poste l, kote li kenbe manzè tankou yon ti bebe. Y ap jwe, ou konnen lè w kenbe, epi l ap met lèt, e l ap met, li gen yon bibon nan men l, bibon sa sanble gen yon te ladan oubyen yon dlo bagay. Koulè epi l ap bay manzè bwè. Ou konnen y ap trip. E gwo flannè, patnè. Avan trip la vin sou li, li gentan mete l deyò, men. E sa m renmen. Ou pa konn non, ou pa konnen gen nèg ki panse yo pral fawouche l. Wi, epi li fè w wè li bagay, li poste l. Kodak Black menm ki poste afè l. Li gentan poste l, li mete l la pou ou. Kodak Black a tou, anyen pa vrèman deranje l tou. Epi tou Kodak Black men lè m ap swiv li tou men se yon nèg ki pa renmen moun. Si w panse ou pral vin bò kote l pou jwi e kòman m te ka di sa, pou jwi sa l genyen yo, tankou la fanatik li, ou panse si w kole avè l epi w fanatik li pral vini pou w ka sipèsta tou ou menm, ou vrèman chire menn. Li konn, pou mwen menm misye vrèman analize kiyès ki vin bò kote l pou l bay Pou l ba l limyè. Wi, pou l ba l limyè avèk pou l pa ba l limyè. Li di l nan mizik li, nan yon mizik, m kwè, fò m fè reyaksyon sou mizik sa. Li di konsa, mwen m pa kyè cheri. De yon ti fanm l ap pale, m pa kyè si se pou w ap itilize m pou limyè m. Men m ap fuck avè w kanmenm. L ap bagay. Pa w se trip l ap trip sou sa. But misye se yon nèg menn e m vrèman swiv sa pandansetan menn Melorax se pa kounya Melorax ap chache se depi lontan depi menm avan l te ak Kodak l ap chache pou wè si l te ka rantre nan game nan e game nan gen ti kò li t ap chache fè ti mwayen li vin kwaze ak Kodak. Kodak Black still pa bal ou konnen depi l te gentan ak Kodak Black deja Instagram li ap mache tout bagay li ou konnen nèg sa yo se gwo sipèsta yo ye men mizikalman Kodak Black te vrèman pa t ede l pandansetan Kodak Black gen yon seri fanm ke li siyen yo ke avè l tout lasent jounen Kodak Black ap sipòte yo nan tout sa y ap fè. M dakò manti paske manzè te gentan ap pran entèvyou ak gwo e anpil moun nan radyo. Se akoz de Kodak Black. Eben non, non. Li still jwi de Kodak Black. E sa m di w, tankou la li jwi Kodak Black, Instagram e account li wo, men mizikalman tankou la si Kodak Black te ba l yon featuring. Se a, si manzè gon peti, yon pi piti yon 50 mil abone sou YouTube la, e paske la Young Boy. Mizikalman Young Boy e Kodak Black pa t ede l vrèman. E pa t vrèman, non pa t ede l menm. Bagay sa menn, fò w fè atansyon avè l, bagay lè w gen fanm ou. Menm lè se fanm ou, madanm ou, bon, gen anpil jwè nan game nan t pran kou sa men. Nèg yo fin dolote fanm yo mete yo anlè apre sa fanm nan ale kite yo. E sa rive Chris Brown. Chris Brown pran ti fanm nan ki te, ou konprann, ti groupi l te ap mache dèyè l men, Karrueche. Yeah, yeah, yeah. Ou konprann, fanm nan fin apre l lage misye. Kon l fin fè l sipèsta. So, Yeah, medam yo vrèman gen sistèm sa tou. Epi gen de seri fanm tou men, medam yo yon ti jan tou men, yo, ou ka wè, ou ka, pou mwen, m konn ap gade yon nèg avèk yon fanm men, m ka di shit, fanm nan vrèman pa sanble misye. Èske si misye pa t gen, èske l t ap ansanm a e limyè a men. Paske atis la men, li gen anpil opòtinite. M pa bezwen di w, ou pa avèk nèg, ou pa avèk nèg la men, ou just fè yon foto avè l, ou prèt pou sipèsta, m pa bezwen di w si l vin madanm ou. Oh, depi yo wè a moun nan patnè, ou prèt pou sipèsta, men. So Kodak Black gen dwa di manzè, yo, li ka pase sou li, li ka pase l nan farin, li di, yo, Lebra pa kite m, Lebra pap kite m fè mizik avè w. Yeah, yeah, Lebra oubyen Lebra poko ban m aksè. Lebra poko ban m aksè. Yeah, of course. But, kanmenm, menm si san Kodak Black, manzè te ka fè ti, li t ap fè ti vire l paske yo wè la misye. Ou enben sa, yeah, e, klèman, klèman sa w di a. Ou konnen de sa, e sa n ap di la, depi w vire a nèg la, ti mizik ap mache, man. Ti mizik ap mache. So, e vrèman vre, definitivman vre, Young Boy vrèman bay manzè yon gwo èd. Manzè konplètman diferan tou, paske ou konnen, si mizik w ap fè it ou pa ka sèlman mizik a fò w mete w tou kòmsi w yon atis, manzè vrèman, si w wè manzè nan la ou ka di shit, manzè sanble yon, kòman yo di sa, yon rapèz, m pa konnen, whatever. Li fè yon bèl hit a Young Boy tou, pandan yo fè E 3 mizik wi. Yeah, 3 mizik. Te gen youn kote yo te nan lari, y ap danse. Sa te hit, sa te hit, men e paj manzè a te genlè, paj YouTube manzè a te genlè te gen yon ti pwoblèm. Aprè sa yo te vin jere, yo te vin lage mizik la. Mizik la te gentan fin hit wi. Aprè sa e avan yè la manzè resi relage videyo a. Aprè sa, nan Young Boy album nan Massa, li te remet manzè sou yon track ankò ki pat mal tou, menm si li pa twò bay jan pou mache, ki pat mal. Aprè sa li vin sòti pi gwo hit, e Chien Call Me Baby, bro. Chien Call Me Baby. Jiska prezan mizik sa ap mache sou mwen. Pou l fèk sot sòti yon mizik, bon, m pa konn si mizik. Aprè sa, manzè sòti ti freestyle sou bagay e Went Legit, yon bagay konsa. Li sòti, e aprè sa manzè ki mizik ankò? Manzè te sòti yon ti mizik ankò, menm bagay YouTube sa t ap ba l, YouTube, m pa konn si l lage l non, men menm bagay YouTube sa, li te sòti yon ti shout out Ayisyen. Sa k pase, bagay, ou sonje? Epi plis, epi nan tout, nan ti vire Young Boy ap fè, l fè ti parèt ladan. Oh, of course, monchè. E mizik sa, pandan manzè nan Young Boy ap fè toune a la menm nan, manzè gen disko l al jwe. Oh, manzè nan toune a menm wi, man. Yo. Manzè chak swa l la menm. Sa vle di men, manzè vrèman, manzè vrèman ap bagay la menm. Tout moun ki antoure Young Boy yo la, ap byen bagay, so. So nou rale nan Young Boy, nou te gentan sou Young Boy paske nou te nan LNC Chapè, nou tou fè bagay la mache. So, e fanatik yo, nou konn sa l ye deja. E se sa nou te pou nou aswè a, se te Young Boy, Young Boy a NLI a. M pa kwè bif sa pral lwen. Lè Young Boy fin soti nan toune la, m kwè misye repo l pral pran. Okontrè, daprè madanm ni deja gwòs la ankò. So, m pa kwè. Yeah, yeah. Yo sot gentan fete. Kòman yo di sa ankò lè w ap jwi vant lan, lè yo fè fèt? Yeah, yeah, e kòman bagay sa? Baby shower. Baby shower, yeah. Yeah. So congratulations to Sa e di misye sou strès piti moun la. Ah monchè, kite l ale men. E mwen k ap jwe l genlè. W ap lage farin, w ap lage dlo. Ah, fanatik yo kite kòmantè, pataje video a. Lè w voye pise w pise. Mesye o. Yon se pa bliye tou, you know, e sipòte gran e CNG Tax. CNG Tax, you know. E ane sa depi w bezwen fè tax ou konn kiyès li ye deja, e CNG Tax and Accounting, so. E fanatik yo kite kòmantè, pataje video a, like video a, swiv nou sou Instagram, TikTok, Twitter, John Jack TV, epi nou kontinye. It's the gang, we out.